Ala Letènèl di l ou pa ka tann. Yo te pale w, ou pa t lapriyè. E sa k fèt? Non, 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 non! Nou pa bezwen kouri, m p ap fè nou anyen. E mwen di nou vini, nou mèt vini, m p ap fè nou anyen. Nou mèt vini. E mwen di nou pa bezwen pè, nou mèt vin chita. Nou mèt vini, m p ap fè nou anyen. Nou mèt vini? Nou mèt vini. Ou menm ou li di w vini, ou prale vre? Mwen p ap fè nou anyen. Nou mèt vini, nou mèt vin chita. Ale non menm. Nou p ap vini tou? Al chita. Nou mèt ret jan nou te a, m p ap fè nou anyen. Wi. Nou pa bezwen pè non. T-Ben. Ludmilla. M santi m dezole. Sa k pase cheri bèl? Paske gon pakèt bagay k ap pase nan vi m. M pa ka konprann. M a flè laj pou tout bagay sa ap pase nan vi m, T-Ben. Paske anpil moun ap di mwen wè w mouri. Waw. Sa vrèman fè m mal. Èske sa ti patnè a te di a se verite? Lè w pale de patnè, ou vle pale de Sonsonn? Wi. Men se yon verite l ye cheri. Depi tan dat y ap di w sa, kot verite ou pa ka kwè a toujou? Ata w menm, depi tan dat sa, yon nèg pati ou pa janm wè l. Daprè mwen, ou panse nèg sa ap viv toujou? Nou pa konnen m? Non. Se mwen menm ki Jezabèl. Se nan men m Wowo ye. Kòman w fè nan men w lan? Si nou bezwen jwenn Wowo, di papa nou konsa, paske m wè l kòmanse atake m, di l konsa pou l sispann avèk sa l ap fè a. An e de ou papa m t ap pale m nan? De mwen menm menm. Ou di m ou te bezwen wè. Mwen menm menm. Ou di konsa w bezwen wè m. M pa t di anyen non mwen menm. M pa konn bagay konsa non. M wè papa nou ap fè anpil grimas pou l ka jwenn Wowo. Li pa janm konnen ke pou l jwenn Wowo, se trankil pou l rete. Di l ret trankil epi l ap jwenn Wowo. Si l bezwen jwenn Wowo, se pou l ret trankil. Kòman pou l ret trankil la? Li te di pitit li pou l ret trankil. Èske, chak tan m ap mande w, èske w gen yon prèv? Paske m santi m flou. Malgre verite a anfas men m pa ka kwè l. Ludmilla, kwè m cheri, Wowo pa nan mond sa ankò. Wowo mouri lontan sa. Ou panse menm lè se vwayaje yon moun ta vwayaje, depi tann dat sa menm yon apèl pou l pa ta ba ou? Menm manman l avèk papa l pou l pa ta rele? Ludmilla, ou pa bezwen ap kriye cheri. Se dlo nan je. Ti Ben ap toujou la pou ou. Ou mèt poze nan bra m cheri. M ap toujou la pou ou. Kèlkeswa sikonstans, Ti Ben ap toujou la pou ou. Afè Wowo a, ou mèt kòmanse bliye bagay konsa. Di l si l bezwen jwenn Wowo, fòk li rete trankil. Fòk li pa ban m boustè konsa. Chak jou son lapriyè, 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 l ap mete m cho. M pa ka konprann sa. Ki boustè l ba ou a? E levanjil li ye l ap priye, w ap di l chak jou yon lapriyè. Lè l ap pran montay la, e pa ban mwen. E si l bezwen jwenn Wowo, fòk li kite montay la. Kòman pou l kite l la? E li t solisyon n wi, li pa ka kite. Jan w pale avè m nan pa bon. Kontwole nou lè n ap pale avèk mwen menm Jezabèl. Ebyen nou pa di w anyen non. Nou dwe nan mòn nan pou papa n ale pou l ka jwenn ou. Non! Kòman non an? Nou pa pale di. Non! Sa nou di la? Nan mòn nan pa bon. Si tout fwa ke nou bezwen jwenn Wowo, sispann ajenou. Sispann al nan mòn nan. Paske lè n al nan mòn nan li pa bon mwen. Nou fè m cho! Li pa bon pou mwen, li bon pou Li fè m cho! E mòn nan t bon pou mwen. Li fè m cho! Oh, kòman n fè pa ka pale a? Non! Kòman non an? Li pale ansanm avèk ou ap di non. Wè si nou kontinye lapriyè, si nou kontinye pran montay la, n ap pèdi Wowo e n ap pèdi yon lòt grenn nan fanmi ankò. Tina. Nou p ap sèlman pèdi Roro non, n ap pèdi Roro, n ap pèdi yon lòt grenn nan fanmi ankò. Mwen menm Jezabèl ki di nou sa. Bon, sa w ap di konsa la? Sa w ap di konsa? Paske lè nou lapriyè, nou mete m cho anba lanmè a. Enben, li menm k ap bon pou nou. Li pa bon. Fè. Ebyen, m ap pran w, m ap fin avè l depi nou kontinye lapriyè. Pa fè sa, kite l. M ap fin avè l epi sispann lapriyè. Enben oke, nou tande w, n ap fè sa. Kote w avè m nan la, m ka fè sa m vle avè l. Pa fè l. E si lapriyè nou an pa ka fè m sispann kenbe w, di papa nou konsa. Rete trankil. L ap jwenn Roro. Si l kontinye al sou Betèl kote l prale a, l ap pèdi Roro epi l ap pèdi yon lòt nou menm ankò. Oh, pa di sa. N ap ba l nouvèl la pou. N ap ba li l. N ap ba l nouvèl la pou. E si ke nou pèsiste, sitou pou menm. Sitou pou menm ou te vle rankontre avè m. Li gentan wè l pa bezwen w ankò. Oh. M ap tou pou mal avè w. Depi w kontinye pale de mwen konsa ankò jan w t ap pale a. Paske se mwen Jezabèl la. Mwen menm, kote m te bare a moun te fè manti sou mwen, mwen menm, m rekonèt ou. Antoulèka! Atansyon avèk mete ajenou nou an! Atansyon! Ale sou Betèl kote n ale ap priye a mete m cho. Piga m wè nou nan mache chache Roro ankò. Paske mwen pou deside lè pou m bay Roro a pou m bay Roro l. Oke! Dakò, pa gen pwoblèm non. Monchè Jazz, sa k pase papa? Obi. Se pa tann dat m konnen mwen menm m ap rele w non. M ap rele w m pa janm ka jwenn ou non. Se pa ni yè ni jodi a non. Men non, tande, Kobi, se pawòl pa w w ap bay, mwen poko konn vèsyon pa m nan. A men tande. Ou mèt fin di m sa k gen, mwen m pral ba w vèsyon pa m nan. Tande, men sa k genyen. M chita m ap plede rele w m pa ka jwenn ou. Kisa l ye? Ki Ou te di m w ap ede m pou m chache Roro. Pozitif. Monchè, mwen menm m kapab di w, tèlman m ap chache Roro menm fanmi lakay mwen m pa konn kote m fè. Kounya la mwen menm m te gen konfyans nan ou, ke w t ap ede mwen, mwen menm m pa janm wè w, m oblije, baton an se nan do m li ye, m met kò m deyò. Kite m ba w vèsyon pa m mwen menm. Ou gen tout rezon w pou w di sa w di a. Pa konsekan, èske w sonje ti demwazèl m te pran isi, Ayiti, konprann, epi m te di m ap fè l pati? Ou konnen dam sa rive lòtbò, li vin plase avèk yon eleman ki nan kay. Mwen menm lè m vin vwayaje, san ke m pa t di w sa, paske m te gen yon ijans. Rive m rive, m al rankontre demwazèl la avèk mesye a. Ou konnen dam nan pran lapolis mwen? M te pale w wi. Se afè bagay 15 la. Ti 15. Se ti 15. Men sa men rezilta ti 15. Men sa k gen la. Steve, men sa k gen la. Poze, poze. Ou nan baz la pou kò w. Ah, nan baz la pou kò m la. Kòman w ap jere bagay yo menm? Ah, ou konnen men. E ti gwòg k ap bwèt nèt wi men. Wi men. Mwen te chita la, yon bon ti tan la, mwen pa mwen ankenn lòt pa. Ou konnen m pa ka pa la menn. Depi m pa okipe m pa ka pa la menn. Apre sa menm, kote kado? Ah, misye genlè gen kèk bagay l ap jere, misye genlè okipe paske mwen misye poko vin nan baz la la non. Ricardo pa nan travay, Ricardo pap fè moute, li pap fè desann. Pi gwo travay Ricardo, rete ban nou sa. Apre sa, anyen ankò Ricardo pa fè nou. Kòman, kisa Ricardo ap fè nou? Ricardo gen kèk bagay l ap jere monchè. Gen nenpòt de medam. Ou konnen lè nou te chita lòt bò a, ou konnen t ap pale nou de anpe medam, de de medam. M sonje sa. Bagay sa, e bagay sa misye ap jere. Men kòman misye ap jere mouvman yo kounya la? Pandan m ap mache, epi m wè yon moun ki vole tonbe devan m. M sote. Lè moun nan vole tonbe devan m nan, pase m gade agoch, m gade adwat, devan m nan plante. Kiyès sa a? Ki bò sa, papa? Ki moun ou wè l ye? A, monchè, timoun yo te konn ap pale m de afè Roro, gon bagay, yon espri ki te konn ap vin sou li, pran l ap karese l. Kounye a la, lè espri a parèt li plante devan m, o, m mande l ki moun li ye? Espri a di m, o, m w ap plede chache Roro. Roro se nan menm li ye. Lè sa a, lè sa a gason pa mwen, mwen ou konnen, mwen menm depi m tande sa, m di a bon, pitit gason m nan pa pèdi. Ou konprann? M di bon, Li ka fouye. Letènèl, Letènèl ap ban m pitit mwen an kanmenm. Kounya la, o, lè m fè sa, m kanpe, m ap pale avè l, o, espri sa tonbe ap rale, rale fòs, ap tire sou mwen. Men sèl sa m konnen m di, m leve. Ou pa met de men w anlè pou li? M leve men m anlè konsa, epi m di, le sang de Jésus. Lè m tire sou li le sang de Jésus, m fè 3 kout le sang de Jésus, m pa wè kote l fè ankò. Kounya la, ou pa mande m kont. M pa konn kisa pou m fè. M pa konn si pou m monte, si pou m desann. Sèl bagay, m konnen, m bezwen yon moun ki pou ede m toujou nan lapriyè. Aktyèlman la a, monchè, aprè sa k fin rive m Etazini, m pran 3 mwa 2 jou prizon koz ti demwazèl la. Ou konprann? Ebyen mwen menm, m te antre m antre a, m di m pa gen lechwa, m ap chache wè w pou konvèti m. Paske m rive nan yon moman, e bagay la twòp pou mwen. E frè mwen, ou te pale m. Sa, m te di w sa deja. Wi. M te pale w ti afè 15 sa, ti 15, ti 15, men nan kisa ti 15 mete w? Kounya pandan w nan prizon an la, w ap reflechi? Non, men m korije. Ou korije? Korije. Enben, se pa mwen non ki te voye di w sa, se Letènèl ki voye di w pou w te kite afè ti 15 sa. Men, gon bagay, m dakò wi. M menm vann zouti a, m pa bliye metye a non. Men m korije. Bon, si w nan di m ou vann zouti ou pa bliye metye, sa vle di ke si Bondye ta fè yon pa pou ou la, ou genlè w ap retounen ankò. Non! Poko wè l konsa. Men kòman w fè di m ou vann zouti? M ap reflechi. Oh, Ricardo gen fanm kap mouri pou zouti sa men. Ah mwen m bay Ricardo m pa kwèl menn pase m konnen Ricardo wè si wè Ricardo kanpe yon ti boul nan lari mèt konnen wòch li tire dèyèl menn pase mwen m konnen Ricardo anyen pap regle serye menn bagay m konnen map diw la menn. Ebyen m te pale avèk misye, misye di konsa li gen fanm bagay kap ki di li renmenl men bagay m pa konn sa m pa konn bagay kòmsi lè la fanm nan ki bagay m pa konnen èske e vre men misye te vin rakontem bagay sa yo m pa konnen. Mwen menm kòm se lèm wè m kwè map ret tann map ret tann sa kisa kap pase a pa pou Ricardo gen pwoblèm sa piga e mawon l mawon pou medam yo pa wèl nan lari non kòm Dexter mawon baz piga Ricardo tou mawon a Dexter non. Ebyen ka sa tou men misye ap mennen apa nèg la gen fanm kap mouri pou li men fanm ki dil renmenl monchè bagay monchè nou menm nou menm nou la nou pa gen fanm e ou te di konsa la ou tap banm yon fanm lèm te fèk antre nan baz la men m pa janm wè yon fanm la menm ou pral di sa. Ou pa janm wè yon fanm men ou toujou tande slip pa la slip sesi slip sela sak koz e pa youn map jere. Sa m pa konnen. Men mwen menm lèm tap baw fanm nan e ou te fè erè a wi. Non m pa konn m pa konn prensip baz m pa konn kijan nou sèvi mesye. Non lè m rele w m di w m ta gen tèl fanm nan men w sipoze ouvè kò w ou fèmen kò w men jis fanm nan nève epi mwen menm map swiv la fanm nan te byen sou sa. M pa konnen non. Men antoulèka baz map ret tann sa Ricardo ap fè men apre sa menm tout bagay anfòm pou ou. Ah tout bagay ok. Bon sèl bagay Koby m ka di. Mande Bondye padon pou tout sa ke m fè ki pa ki anòmal paske nan afè banbòch vin mete m nan prizon ebyen m swete kounye a la pou tout bagay yo chanje n ap met tèt nou ansanm pou nou lapriyè pou afè espri sa pou l disparèt aprè eksperyans ke m fin fè nan prizon lòt bò a koz de enfidelite mwen donk m tyen aske kounye a la pou m konvèti. Enben, Sa w wè? Pa gen pwoblèm frè m nan, depi kounya la m ap rele w frè Jazz, paske kounya la, depi w aksepte pou w pran Jezi, nou pa gen pwoblèm. W ap met ajenou epi pou n kapab priye pou ou, pou w wè ke si w kapab retire tout vye espri sa yo nan tèt ou. Jodi a la a. Donk ou tyen aske pou w fè sa kounya a? Aktyèlman la nou pa gen pwoblèm menm, paske se priye n ap priye. Kisa m ap bezwen? Ou pa bezwen anyen zanmi pa m, depoze jenou atè a pou nou priye pou ou. Monchè, m te gen yon bagay la yo te ban m, li te nan pòch mwen, m ap mèt mwen jete. Kite bagay, voye bagay satan jete monchè, valè prizon ou t ap pran la. Bagay sa se yon ti bagay yo te ban m mete nan pòch mwen, m oblije. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi Senyè paske se ou menm ki Bondye, se ou menm ki gen tout pwisans, tout pouvwa. Se ou menm Etènèl Dye ke pèsòn pa kapab konbat. Enben men jodi a la, jounen jodi a la, nou gen frè Jazz ki parèt devan nou la, ki vle aksepte w kòm sovè pèsonèl. Enben nou la, nou prè pou nou fè l jwenn sa ke l bezwen nan ou a. Etènèl Dye damou, Papa, men Jazz, men l devan m nan la jodi a la. M mande w Etènèl Dye, pou w beni l, pou w retire tout sa k pa bon nan li, pou w kapab fè l vin yon moun ki nouvo. Amèn! Papa, m mande w Etènèl Dye, pou Diaz sa la, Diaz sa k devan m nan la, m mande w tout sa l te konn fè k pa bon chè Senyè, m mande w pou w retire tout nan men l, pou w retire tout nan lespri l, pou w retire tout nan panse l, pou w fè l vin yon moun nouvo. nivo, pou nou ap lave peche l yo, pou nou ap delivre Letènèl Dye nan sitiyasyon ke li soti a la a, Senyè. M konnen ke se ou menm sèlman ki kapab mete yon chemen devan l pou l kapab swiv ou jiska lafen, Etènèl Dye. Papa, m priye w konsa, m pa priye w paske m bon ni m jis, Etènèl Dye, men nou priye w nan non Jezi Kris, Pitit ou ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. W ap leve men w anlè. W ap di, di Letènèl Dye damou. Letènèl Dye damou. Men mwen devan w jodi a la. Men Diaz devan w jodi a. M mande w pou retire tout sa k pa bon nan mwen. M mande w pou retire tout sa k pa bon nan mwen. Mwen mande w, Etènèl Dye, pou retire tout satan, tout movèzespri nan mwen. M mande w pou retire tout satan. Mwen mo espri a m pa renmen l menm non mwen menm. Sa m di w fè a, se li pou fè, frè Diaz. Ebyen, Senyè Dye, m mande w pou retire tout espri move e la sa nan tèt mwen. Letènèl, m mande pou lave m. M mande pou lave m. Menm ke peche m te wouj. Menm ke peche m te wouj. Li te nwè. Li te nwè. Tankou chabon dife. Tankou chabon dife. Menm kon w ap lave m. Menm kon w ap lave m. W ap fè m vin blan tankou nèj. W ap fè m vin blan tankou nèj. Ebyen, Papa. Ebyen, Papa. Men m devan w. Men m devan w. Jodi a m priye w. Jodi a m priye w. M mande w. M mande w. Pou vin retounen nan mwen menm. Pou vin retounen nan mwen menm. Pou fè m. Pou fè m. Vin yon moun ki nouvo. Pou fè m vin yon moun ki nouvo. Priye w jodi a la. M priye w jodi a la. M pa priye w paske m bon. M pa priye w paske m bon. Ni m merite sa non. Ni m merite sa non. Paske m fè twòp bagay ki pa bon devan je w. Paske m fè twòp bagay ki pa bon devan je w. Men m priye w nan non Jezi Kris. Men m priye w nan non Jezi Kris. Pitit ou a. Pitit ou a. Ki viv. Ki viv. Ki rèy. Ki rèy. O syèk. O syèk. E dè syèk. E dè syèk. Amèn. Amèn. Ou konn kiyès mwen ye? M pa konn. Ebyen m se Jezabèl. Ki Jezabèl sa? Jezabèl! Ebyen lage men m non. Non! Kòman non an? Pa kouri. Si w kouri, ou antrave. Kòman m antrave a? M se Jezabèl. Ou gen yon ti fò ki pèdi. Kòman w fè konnen? Se mwen menm ki chèf zòn nan. M pa ka pa konnen. E nenpòt sa k fèt la, se mwen menm ki fè l. Si w vle jwenn ti fò w la, mwen menm, mwen gen pitye pou ou. Se sa k fè ke mwen menm, mwen p ap mande w san. Men mwen menm, se san moun ban mwen. Men men sa w ap fè pou mwen, pou w jwenn fò w la. M gon ti vakabon la. M wè l e pitit mwen l ye. M wè l pran foli, o l pral konvèti. Mwen bezwen w tante l. Kòman tante l la? Mwen menm menm? W ap tante l. Kòman tante l la? M pa konprann sa w di a non. W ap fè l renmen avè w. Mwen menm? Renmen avè m? Ebyen w pa bezwen yon fò la? M bezwen frè m nan men. Ebyen si w bezwen yon fò la, sa m di w fè e li pou w fè. W ap tante l avèk foli levanjil li a. E pitit mwen li ye. Ou tande sa m di w la? Li deja renmen ti wouzoworo l renmen, timoun 15 an l renmen, sa yo l renmen. W ap ka fè travay la pou w jwenn fò w la. Ou tande sa m di w? Ebyen ki moun sa? Bon m pa menm konn de kiyès w ap pale a menm ou bezwen m al sedwi l. Kòman m ap fè? Ou bezwen konnen l? Bondye sa pou fè m jwenn frè m nan. Oblije. Ann ale. Non! Kòman non an? Ou genlè pran m pou moun. M pa gen pye pou m mache non. Bon men w kanpe devan m nan m wè w gen pye w pa gen pye pou mache. Non yon lòt jan nou prale. Ban m men w. Epi avanse sou mwen non.